Frè m ak sè m nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Se Martine Moïse k ap pale ak nou. Mwen vivan, gras Bondye. Mwen vivan, men mwen pèdi mari m, Jovenel, plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen non, pase fòk. Selon tout enfòmasyon yo, misye pa janm met pye l ka prezidan, malgre ke mesye Civil te rele misye jiska 5 è de laprèmidi, mesye Dimitri Hérard pa t janm prezante sur les lieux, sur les lieux du crime, pa t janm pa vin pote sekou. Selon enfòmasyon yo tou, enben, se ta moun ki ta vin sekouri, enben, an nou di madanm prezidan an, se ta Vladimir Paraison. Selon dènyè enfòmasyon yo, Vladimir Paraison, se li menm ki ta depeche sur les lieux rapid, rapid pou vin sove madan prezidan an. Alò, une chose est claire, c'est que jounen jodi a la, prezidan te livre pou kont li, ajan sekirite yo kraze rak, okenn nan ajan sekirite yo pa t pran yon grenn katouch, yo pa t eswiye okenn bal, e pa gen okenn ajan ki te menm leve le pti dwa pou te tire oubyen pou te, an nou di, pou te riposte avèk des agents sur les lieux, et des mercenaires sur les lieux, senpleman, prezidan an rete. Plis pase 25 lane nou t ap konbat ansanm. Plis pase 25 lane lanmou t ap boujonnen nan fanmi an. Nan yon bat je, mèsenè rantre lakay mwen, yo kribe mari m ak bal. Mwen te toujou konnen depi Jovenel te rantre nan politik, li pa t ap pou mwen sèl. Gwo zak asasinay sa a mete dlo nan je m ak tout timoun yo, e m konnen ke l mete dlo nan je nou tou. Zak sa a pa gen. Pa gen wout pa bwa, e ta deja gen yon entèdiksyon de depa pou tout ajan ki te nan sekirite prezidan an. Tout ajan ki te genyen chaj pou jere sekirite prezidan an, enben, gen entèdiksyon de depa kont mesye sa yo, e dcpj ta deja mande pou ke mesye sa yo, enben, yon retrase telefonik de chak grenn ajan ki te sur les lieux nan moman an. Tout moun prezidan te pale avèk yo, tout nimewo prezidan te kominike avèk yo jou sa, enben, dcpj gentan gen tout relve telefonik de tout moun sa yo ki pral reponn kesyon dcpj ak komisè di gouvèneman. Donk sa vle di ke yon moun ki te rele prezidan e prezidan Sonatel, Digicel e Natcom pou kominike ba li tout lis apèl moun ki te pale ak prezidan jou sa, moun ki te pale ak Martine Moïse, moun. Alò fòk nou di ke Martine Moïse li menm li gen lavi sov, se paske l te mete kò l tankou moun ki mouri. Donk mesye yo te panse Martine Moïse te mouri. Donk se sa k fè Martine Moïse pa mouri e lanbasad amerikèn enben te depeche sur les lieux e kote pitit gason Jovelin li menm te twouve l nan Dèlma 75, enben yo te al dèyè misye, enben se gras a lanbasad amerikèn ki te depeche sur les lieux, ok, yon kontenjan pou t al chèche pitit la e pou ke yo te mennen ni madanm nan, ni Jovelin, yo te fòse Jovelin, alò Jovelin fò n di ke Jovelin pa t vle ale, Jovelin ki se pitit prezidan de la repiblik la, misye pa t deside kite teritwa a, ok, misye pa t deside kite teritwa a, pou misye, pou Jovelin, se te yon vas konplo ke papa l sibi. Fòk nou di ke nan moman an, misye pa t nan kay prezidan an, ok, misye t ap gade match avèk kèlke zanmi nan Dèlma 75. E, de fèt, lè anbasad amerikèn gen enfòmasyon, enben, yo ta pral, enben, chèche jwenn avèk Jovelin, ki li menm, jounen jodi a, nan moman n ap pale avè w la la, enben, misye twouve l Etazini Damerik tou, e madan prezidan an, selon lòt enfòmasyon, byen m Selon lòt enfòmasyon, Martine Moïse dur à la barre, y ap chèche pou konnen egzakteman le commanditaire ou les commanditaires de ce crime odieux. Raple w byen, Pierre Martin Zatout, gen de krim lè l fèt, menm lè y arete moun, y arete moun sò moun, men fòk nou anpil fwa, e ou konn vin jwenn ke moun, menm moun. Paske nan kontèks yo ye la a, yon moun Ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, pa gen youn nan pouvwa leta yo, ok, ki sou plas. Definitivman, moun ap chache wè kòman yo kapab pwoteje tèt yo. Lè n konnen nan ki nivo zam ilegal gaye un peu partout nan peyi a, ann konprann si moun yo ap chache yon abri sûr, yo vin la a, yo vin kote yo sipoze.